Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè nap gade notis sa, mezanmi nou tande Jovenel Moïse arive pèdi lavil nan peyi Dayiti mezanmi. Ann di mezanmi menm ke nou rayi yon moun nan dènye degre mezanmi nou pa ta ka fèl pèdi nan lavil nan sitiyasyon sa. Mezanmi Jovenel Moïse arive pèdi lavil nou tande sa. Bon ann di Jovenel Moïse se yon prezidan ki te gen yon ti tèt di kanmenm paske lè pèp pale ansanm avèw gen yon jan ou dwe ye. Ou konprann sa. Ya. Ann di mezanmi Jovenel Moïse arive pèdi lavil kounya mezanmi nou tande madanm ni arive pran katouch tou bon nou poko pran oken nouvèl ke si madanm ni mouri a si madanm ni pa mouri. Men daprè sans map enfòme ta sanble lanmò Jovenel Moïse li konplis nan lanmò tèt li paske lè se pèp ki mete w yon kote lè yo vin revolte kont ou fòk ou asepte. Antanke prezidan. Non, ann di e pa pèp. Sa, se menm staff Jovenel Moïse yo ki fè konplo. Menm zanmi l yo. Ya, ki ta arive touye Jovenel Moïse. Paske se pa pèp ki antre anndan kay Jovenel Moïse k al touye Jovenel Moïse. Ann di sa se yon konplo. Mezanmi, nou konnen konplo pi fò pase wonga mezanmi. Konplo pi fò pase wonga. Pase prezidan Jovenel Moïse se yon prezidan ki gen plis tèt di pase tout prezidan ki pase nan peyi Dayiti. E daprè sans m ap enfòme, m swiv ke sou pouvwa sa te gen twòp pwoblèm. Prezidan, bon. An di anpil tèt chaje, anpil pwoblèm. Bon, ale, se sèl Ayiti prèske, bon, gen yon lòt prezidan, sa te rive tou. Bon, an di tou, sa se pa Ayisyen ki arive fè Jovenel aksyon sa. Sa se gran otorite ki antrene kote ti ayisyen te ka al antre anndan kot Jovenel la hein ann dim byen yon kote ki chaje sekirite. Pero ann di pa ann pa di chaje sekirite poutèt daprè sans m ap enfòme nan peyi ann Ayiti se kòmsi se yon kote ki pa t janm gen sekirite poutèt daprè jan m ap enfòme bandi fè sa w vle yon peyi pa ka konsa. Non, sekirite m ap di yo se sekirite kote Jovenel nan kay Jovenel rete a. Se la m ap di w. Sa se nèg ki antrene ki ka antre kot Jovenel la. Kote ti ayisyen k ap fè briganday nan lari ka al antre yon kote kot Jovenel chaje sekirite pou y al. Jamè monchè. Ah monchè. Hein? Mezanmi ann di an nou fè peyi. An nou fè peyi. Hein? Ann di an nou fè peyi. Se menm staff nèg Jovenel yo ki fè konplo. Bon, daprè sans m ap enfòme, depi lè prezidan an moute sou pouvwa a, peyi a prèske yon ti jan an kriz. Mwen m pa kache di w sa, mwen m pa, m jis pa janm al fè nouvèl. Paske chak jou se yon dlo nan je. Si ou di konsa ke ou pral fè nouvèl chak jou, w ap nan pwoblèm poutèt a chak fwa mwen m ap enfòme sa k ap pase nan peyi pa m nan, m santi m gen pwoblèm, ata doulè tèt sa ban mwen. Ah, ah, kounya ann di tou, yo te cho nan kò Jovenel pou Jovenel ale. Men yo kounya, yo arive touye Jovenel. Ann di, nou pral gade sa yo pral fè avèk peyi Dayiti. Pase yo te cho pou Jovenel ale. Men kounya, yo arive touye Jovenel. Nou pral swiv sa yo pral fè avèk peyi Dayiti. Yon peyi toutan ou leve son kriz. Hein? Men kounya, yo arive touye pwòp prezidan nan peyi yo. Hein? Kot peyi sa prale? Bon kounya, kòman n ap kanpe devan lòt nasyon? Hein? Sa dwòl wi. Hein? Kòman lòt nasyon sa, Ayisyen k ap viv nan lòt peyi yo, kòman nasyon sa pral gade Ayisyen sa yo? Sa vrèman di. Sa vrèman di. Sa vrèman di. Bon kounya, ann di mezanmi, ann panse peyi a. Nou arive touye Jovenel. Ann swiv sa nou pral fè avèk peyi a. Egzakteman. Sa yo pral fè avèk peyi a. Bon men kounya nou tande, madanm ni pran bal tou. Bon e se tou de moun sa yo arive mouri. Nou fout fè konplo, nou touye nèg la. Hein? Nou fout tout bezwen pouvwa. Nou tout bezwen pouvwa. Egzakteman. Hein? Yo tout bezwen pouvwa. Epi kou yo moute pouvwa, e pa anyen serye yo pral fè. A di yo bezwen chèf, yo bezwen otorite, yo tout bezwen prezidan. Bon, gon bagay m pa ka konprann nan pouvwa. Gon bagay mwen pa ka konprann nan pouvwa. E poukisa tout moun bezwen pouvwa epi lè yo moute sou pouvwa se pèp la yo vin tiye? E yo fè, daprè sans, yo fè pèp la vote ankò pou lanmò yo. Èske sa ta sipoze fèt nan yon peyi? Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm sèlman. Depi yo moute pouvwa, se pwoblèm sèlman. Se afè pa yo yo wè. Yo pa wè avèk pèp la k ap soufri. Hein? Yon peyi, tout bagay di ladan l. Epi, ou tande, yo tout cho. Epi, ki bagay tou Jovenel ta fè? E yo menm ki bare Jovenel. Yo bare Jovenel. Hein? Egzakteman. Wi, men kounye a yo arive fè konplo, yo touye l. Hein? Bon, ann swiv, ann swiv poutèt sa k ap fèt la. Nou konnen pa gen moun ki pral prezante di se yo k fè l. Men, daprè sans, nou pral gade pou n wè kòman bagay yo pral dewoule la, poutèt bagay yo vrèman di. Pase, daprè sans mwen wè, se moun ki gen nan men yo, se yo ki bezwen pouvwa. Yon kesyon m ap poze tèt mwen, èske se pou non prezidan? Oubyen se èske pèp la yo bezwen tiye? Pèp la yo bezwen touye, pèp la yo bezwen touye. Bon, ann di konsa, yon peyi konsa, kòman ap janm fè pa gen bandi ladan l? E tout krim k ap fèt lòt, se pa janm malere yo k ap fè l. Jamè. Hein? Yon peyi konsa p ap janm pa gen bandi. Hein? Ou pran yon moun, yon moun ou fè l travay sa. Hein? Èske moun sa pral kanpe, l ap gade moun nan je? Hein? Yon peyi konsa, èske ap janm pa gen bandi ladan l? Ann di tou, menm ke prezidan li menm nan peyi a k ap kraze, k ap brize a, ann di li fon ti, li konplis tou. Egzakteman. Li konplis tou paske se prezidan w ye, pa lòt moun pa gen dwa ap pase w lòd. Egzakteman. Hein? Ann di lòt moun pa gen dwa ap pase w lòd. Men jan n ap swiv la, nan peyi a gen twòp moun ki san limyè, se rezon sa ki koz nou soufri plis. Èske w konprann mwen? Se rezon sa ki koz nou soufri plis paske peyi nou an gen twòp moun san edikasyon e ki san limyè. E lè n ap enfòme daprè sans, plis moun ki gen edikasyon yo, se yo menm ki bay plis pwoblèm. Plis pwoblèm. Plis pwoblèm. Plis moun ki gen edikasyon. Bon, mwen menm, ann di mwen menm, on peyi tankou peyi Ayiti, moun pa t bezwen al lekòl ladan l. Pase moun k al lekòl sa yo, se yo k bay plis pwoblèm. E inosan k al lekòl yo, se yo ki soufri plis. Wi. Se yo k bay plis pwoblèm. Moun k al lekòl sa, on peyi konsa, pito pa t gen lekòl ladan l. Pase si pa t gen lekòl ladan l, ou pa t ap entèlektyèl pou w al nan bagay, pou t al nan bagay prezidan. Hein? Pito nou pa t al lekòl, pito nou pa t al lekòl nan peyi sa. Egzakteman. Yon peyi chen manje chen, yon peyi toutan w leve, ou tande yon pwoblèm, yon pwoblèm, hein? Bon, mwen m pa ba w manti, chak moun leve pou w ta di ou pral tande notis an Ayiti, fòk ou ta bwè kleren pou ta varye, paske twòp pwoblèm. Pou sou ansanm avè yo. E menm lè w sou, w ap santi w pa byen. Wi, pou sou ansanm avè yo, pou pa tande sa y ap di a, hein? Bon, mezanmi, ann panse peyi a, mezanmi, ann panse peyi a. Bon, kòm yo fè konplo, yo touye Jovenel, bon, nou pral swiv sa yo pral fè avèk peyi a. Nou pral swiv èske se yon bagay mye yo pral fè, pase yo te cho pou Jovenel ale. Bon, men kounye a, Jovenel pa vle ale. E Jovenel te di, e manda prezidan ap fini 7 fevriye 2022, bon, enben, yo fè l fini avan. Avan sa. Bon, mezanmi, n ap swiv. Ann swiv pou plis enfòmasyon. Ya, pou plis enfòmasyon, mezanmi, ann swiv. E, bon, nou poko konn si madanm ni arive mouri tou, mezanmi, nou poko konn si madanm ni arive mouri. Bon, mezanmi, ann swiv, ann swiv, e pou plis enfòmasyon, si gen yon lòt bagay ki tonbe, mezanmi. Ret branche, tout moun ap konnen.